Di Sentespri. Senyè nou an gen pouvwa, li gen anpil fòs, konesans li pa gen limit. Senyè a ap bay pòv malere yo men pou yo leve, men l ap rabese mechan yo jouk atè. Rezon pa nou an. Chante yon chante pou Senyè a pou nou di li mèsi. Fè mizik pou Bondye nou an ak gita. Pawòl Bondye. Ou mèt chita. Dye Toupisan, yon lòt fwa ankò. Seyè, ou menm ki deja la avan menm nou te deja rive la. Ou te pwomèt nou depi nou reyini nan non w, w ap la avèk nou an espri. Nou menm nou te fè pwomès pou nesans lèzòm. Gen moun ki la tou ki ka tande priyè chaken de nou. Seyè Dye ou konnen nesesite chaken de nou, nou priye w, se pa nan non pa nou, men nan non Jezi Kris Pitit ou. Èske nou sonje tèm ke nou genyen aprèmidi a, pa vre? Legliz la ka site l pou nou, pa vre? Kòman? Sòm 147, vèsè 7, 8, 9. Leve vin di Bondye mèsi. Amèn. Bon, se de moun ki sonje l, men se byen, petèt lòt yo ka fè yon silans nan kè yo. E mwen konnen ke yo deja pase, yo deja preche e yo deja li chapit ke yo te deja li la, David te ekri. Alò, sonje, liv Sòm yo toujou genyen non David sèl ki ekri yo, men gen kèk kote, si w antre nan mitan Bib la tou, nan menm liv Sòm yo, w ap wè gen nan yo Agou, Emelèk, Salomon, yo te ekri tou nan Bib la. Men pliske David se yonn ki ekri pi plis, e Sòm David yo toujou pi long tou, ebyen, se sa k fè Bib, e Sòm nan, li pote non David. E kisa sa vle di sòm? Sòm vle di yon rekèt oubyen chante ak priye. Lapè Bondye avèk nou. Li vle di chante ak priye. Sa vle di chak fwa yon moun ta li yon sòm, se yon tip de priyè ke l fè. Men kòm se yon lekti ki enspire, donk sa k fè pou nou menm jodi a, malgre n apral priye, nou konn pran mo dòd yon lekti de sòm, donk sa vle di pou kapab wè sikonstans ke ou menm ou bezwen lapriyè. Sòm sa yo fè plizyè, yo fè pati plizyè kategori. Gen yon kategori, se lè moun nan batay, epi nan batay ke yo ye a, yo gon tip de priyè yo gen dwa fè, a vle di ki diferan avèk yon priyè lè yon moun malad. Ki diferan avèk yon priyè lè yon moun ap mande benediksyon. Gen nan sòm yo, se madichon ke yo ye paske yo anfas yon edmi. Lapè Bondye avèk nou. Se madichon ke yo ye, sa vle di pou yo pa t gen yon liv pou yo te ekri yon sòm moman, se te yon lapriyè. Pou nou menm jodi a, se yon liv ki rele yon sòm. Donk sa vle di nou genyen kòm modòd. Sonje nou di se te yon tip de priyè, priyè sa yo te plizyè kategori. Genyen nan sòm yo se pou di Bondye mèsi. Gen nan yo se analiz yo fè sou Bondye. Pa egzanp nan sòm ke nou ye la, w ap wè salmis lan mande pou nou fè louranj pou Senyè a. Premyeman, li di Senyè a se yon Bondye pwisan, epi li menm tou li gen fòs e li pran men moun ki pòv yo, moun ki pa ki malere yo pou l ba yo men pou yo leve. Sa vle di nou ka konnen tip de leve sa gen de sans. Li genyen sans yon tonbe espirityèlman, fè yon bagay ki hors la volonté de Dieu. Sa vle di kounya la ki merite reprann fòs e yon lòm ki fèb pa la prezans de Dieu, li pa ka jwenn fòs si se pa Bondye ki ba l men pou li leve. Lapè Bondye avèk nou. Sa vle di, pou rezon sa, salmis David di, Bondye se yon Bondye ki gen fòs, oubyen ki gen pisans, ebyen li menm, li bay sila ki tonbe, ki se malere yo, ebyen li ba yo fòs pou yo leve, nou pral wè Jezi Kris menm pral di nan liv Matye, chapitre 5, pou li rakonte, pou l di peyi wa ki nan syèl la, se pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye. Peyi wa, sa vle di li distenge a pòv yo, li pa vle di pòv k ap mande lacharite yo, paske yon lòt kote, David te enspire pou l fon analiz tou nan menm liv Sòm yo pou l di depi l piti, li poko janm jwenn yon moun k ap sèvi Bondye tout bon vre, k ap mande lacharite. Pou rezon sa k fè, menm si kretyen an nan nenpòt sitiyasyon ki nan mizè, li pa pral mande moun ki nan lari, wi l ka mande legliz la, wi l ka mande frè parèy li yo, men ou pap janm wè l gen yon kwiy nan men l, l ap mande charite, li prefere menm si mizè a ta tiye l, li pa pral mande nan lari tankou lòt yo fè l. Alò, Jezi Kris pale moun ki malere yo, l ap ba yo men pou yo leve. Lapè Bondye avèk nou, wi. L ap ba yo men pou yo leve. Ki se David ki enspire pou l di sa, e lòske l pale de Senyè, mo Senyè a se yon mo nou jwenn ki vas anpil nan tout liv yo. Kisa sa vle di Senyè? Senyè a sinifi Sovè a. Lapè Bondye avèk nou, wi. Sovè a distenge antre Letènèl, paske Letènèl se yon mo vanjans, men lòske Letènèl, li, David enspire pou l di Senyè a va ban nou fòs, se sa n rele revelasyon de Dye, paske David, Jezi Kris potko vin fèt, e se nan ras a David, se pa pitit David l ap ye, men se nan ras David la ke l ap fèt, Epi kounye a, David enspire pa Lespri de Dye, li poko wè Jezi Kris k ap fèt fizik, epi ki ap anonse e ki ap di Izrayèl, menm lè nou malere, menm lè nou tonbe, men Senyè a pral ban nou fòs pou nou kapab leve, paske l se yon fòs pisan, l ap ka fè nou leve. Epi kounye a, kisa sa vle di? Se Jezi ki pral vini, se menm Bondye sa k pral rele Emanyèl, ki fèt yon jou jodi a, ki parèt devan Jwif yo, ki parèt devan gadò yo, yo wè Jezi fèt tankou yon timoun, epi zanj Gabriyèl te gentan di se yon vèti oubyen yon mirak. Yon aplodisman pou Letènèl. Sa vle di, si zanj Gabriyèl te di a Jozèf, sa l wè fèt pa Mari a se yon bagay ki pale pa mwayen Sentespri, èt egal a Senyè a, Senyè a pase nan vant, ebyen Mari, pou l kapab pran yon chè, men pa t genyen yon relasyon seksyèl ki ta anjandre Mari, men sinon se yon vèti de Dye, oubyen yon mirak Bondye fè pou Mari kapab twouve l ansent. Alò jodi a, si nou menm nou ka di Bondye nan mèsi jodi a, pandan lemond ap fete, lemond pa ka fete menm jan ak nou, Tip de remèsi nan ba nap bay Bondye la, se sak vle di bòn fèt Norèl, se sak Norèl nou, se lè nap di Bondye mèsi, e se sèl fason nou ka kontanple Bondye. Paske lemond pa bay Bondye yon louranj ki merite vre ki te vin fèt pou limanite, paske yo menm ankò dedye louranj sa pa pou Bondye men sinon pou yon dye ki te soti. Ki se madanm Nimwòd y ap adore. Pa ki mwayen? Se mwayen pou retire adorasyon ke lèzòm ta dwe bay Bondye ki vin mouri pou yo ba yo lavi a, epi lòm dedye l avèk yon koulè yo rele Tonton Nwèl. Se fo dye sa a yo adore ki abiye wouj e blan. Lapè Bondye avèk nou wi. Li abiye wouj de blan. Se sa k fè jodi a, pliske se yon fèt yo retire pou adore Bondye tout bon vre, men yo bay dyab la li l, ebyen pliske yo bay dyab la li l, se nòmal yo depanse anpil lajan pou yo kapab adore l ak lajan yo, men se pa ak bouch yo. Men pou legliz la, legliz la k ap di Bondye mèsi ak tout kè l, legliz la va sonje li s on pechè, paske Bondye vle ban nou men pou nou leve, se pou rezon sa k fè Bondye ban nou lavi a gratis, Bondye ban nou l malgre nou toujou ap fè peche, men li menm li pa janm sispann renmen nou paske li vle ban nou fòs lè nou tonbe. Pou sa k fè nan 19 fransè li di, Si dans le mal je suis tombé, son nom puissant m'a rele, m'a relevé. Se sa David t ap pale de Senyè sa pa revelasyon, lè l di Senyè a, ki siyifi Jezi pral vini, men menm David k ap di pawòl sa, pa konnen sa sa vle di. Paske s on pawòl despire. On pawòl ki soti nan bouch David, men se pa David ki planifye l. Yon pawòl David ap di paske l gon pouse, lapè Bondye avèk nou wi, paske l gon pouse, epi se sa k fè David ap pale nou, ebyen, de Senyè a. David te ka di Bondye, men se paske se pa David k ap repete pawòl la an chè, men se Lespri de Dye ki enspire nan li menm. Se sa k fè David ap pale pou l di Senyè a, li ankouraje pèp Izrayèl pou l di sila yo ki pòv, malere, pa bliye Letè Senyè a gen lespri l san limit, li bay entèlijan. Sa vle di jodi a fò pèp Bondye a entèlijan. E l mande tou, nou menm kounye a nou pa ka fè louwanj lan menm jan lemond se ak rad yo fè louwanj lan, menm jan lemond se avèk rad koulè, menm jan lemond se avèk manje, yo di kado, y ap bay kado, gen moun ki di etrèn, paske yo konnen moman yo bezwen kado. Lapè Bondye avèk nou wi. Tout sa se yon seri dabitid, sa pa vle di ou si w repete sa tou, ou peche non. Men, se paske yo de dye ki koulè dye yo a yo adore a. Yo adore dye sa son dye epi ki rele sa vle di son dye yo rele Nwèl jodi a. Pa mo Nwèl la son mo kre son mo anglè ke l ye wi. An anglè ki di Merry Christmas. Donk sa vle di, kounye a la nan chak peyi gon jan yo trete yo, yon lòt lè m ap tounen ak sa pou kapab di l, sa pa enpoze pou abiye. Sa pa enpoze w adore Bondye. Sèlman w bezwen gen larekonesans. Ebyen, kisa k fè Bondye te vin nan yon epòk konsa? I dwe ramne nou a la repantans, lè n sonje nou menm kot nou te ye, lè n sonje sa nou ye, lè n wè n san prezans Bondye, nou menm tou lè n sonje erè ke nou fè, nou merite repanti, se sa k ap kontanple l. Yo pa bezwen mete koulè, anpil koulè, se yo pa bezwen mete li yon seri de lòt limyè, paske Jezi deja limyè, lapè Bondye avèk nou, li deja limyè k ap klere a. L ap fè nou konnen, paske li la pou li leve nou, li la pou l montre nou, li la li fè nou, lè l bezwen leve nou, se repwoche l repwoche nou nan konsyans nou, epi lè n reveye tout bon vre nan konsyans nou, nou adore l. Se sa k fè lè w leve men an anlè a, se sa Bondye ap gade, pandan Bondye ap gade lemonn, wi, k ap adore yon etwal. Pandan setan, etwal la se te pou te bay moun yo sin ke Jezi Kris te vin fèt. Lapè Bondye avèk nou wi. Èske legliz la la? Lapot Jan, selon Jan chapitre premye, listwa etimolojik de Jezi. Li pa vle di l kounye a li rele Jezi, men Jan repete pou l di, Sa w konnen Bondye ye a, li devni Lapawòl, e se depi okòmansman Lapawòl te deja Bondye. Lapè Bondye avèk nou, wi. Se depi lontan Lapawòl te deja Bondye. E kounye a li vini nan lemonn, nou wè l ak zye nou. Sa pawòl la te di a, se sa nou wè a zye nou. Men pawòl la devni moun kounye a. E moun sa vini, li pa vin pou li kondane nou, men li vin pou li ban nou lavi. Epi pandan setan lemonn ap kondane. Lapè Bondye avèk nou wi. Paske lemonn tèlman renmen plezi ki pa gen sans. Yo mèt pat konn bay Bondye louwanj, men mwa desanm yo pito fou, lè m pale de fou a, m vle pale yon fou ak sans. Lè m pale ki fou a sans, se pa paske yo tire wòch, men se paske tout moun, tout moun ap kouri pou yon kado. Sa vle di si yon mari pa ta gen posiblite nan moman desanm pou yo pentire kay, pou yo kapab abiye, pou yo ka fè yon lòt tip de manje, menm si se manje sa yo te ka manje chak jou, yo te ka fè l 2 janvye, yo te ka fè l 5 janvye, yo te ka fè l nan tout rès ane a wi, y ap manje, yo p ap kontanple, men y ap kontanple si yo manje manje sa mwa desanm oubyen 24 desanm, 31 desanm, tout moun ap rekonesan. Jezi Kris te vin fè, men alewè, yo pa vin konprann kisa sa vle di. Lapè Bondye avèk nou. Pou rezon sa, pèp Bondye a sonje, li menm se pa koulè wouj e blan, se pa li k ap fè li sove, men se lè l sonje adore Bondye, se lè l sonje di Bondye, ou te vin sou latè, se pou mwen ki pechè a, ou te vini. Jiskaprezan, piske w poukò retounen, fè m favè sa, fè m leve mwen menm pou m ka mache, paske w s on fòs. Amèn wi legliz la. Piske w s on fòs, mwen santi m tonbe, men m vle leve, e se sa m bezwen, e se sa k ap kontanple l tou, li pa kontanple l nan estera li wè lemond ap fè. E anpil fwa tou gon santiman, menm si n ap bay Bondye louwanj lan, gen yon santiman nou konn genyen, nan santiman se lòske premyeman, menm si nou sot legliz la, gon dèt k ap fèt pou 31 desanm. Gon dèt ki fèt swa pou 24 desanm. Alò li bon paske ekonomikman Bondye pa mande nou, nou pa gen dwa manje, nou pa ka abiye. Men sonje byen wi, nou di nan Gwatemala yon sèlman etwal sa, moniman y ap adore a, padon, yo fè youn mete nan sant vil Gwatemala, i koute 2 milyon 500 mil. On grenn yo fè kèlkeswa kote w parèt w ap ka wè tèt li, se konsa adore Dye, e tandiske moun yo Gwatemala ap plenyen yo pa ka jwenn travay, y ap plenyen paske y ap bat kilè pou manda prezidan sa fini, paske tout lajan èd entènasyonal, lajan 666 la yo voye pou moun ka pran piki a, yo pran tout lajan yo sere l nan lòt peyi, pèp la menm konn bagay sa. E yo fè pwojè pou yon seri de pon, yo pran tout lajan sa yo, y ap al sere yo paske dirèkteman yo fin bay pèp la piki enpi yo sere lajan. Lapè Bondye avèk nou wi. Lapè Bondye avèk nou wi. Kisa yo ofri pèp la? Yo pran etwal yo mete, yo di la naissance de Jésus. Èske yo konprann? Lapè Bondye avèk nou wi. Pandansetan legliz la menm ki ap adore Bondye men li fè tèt li cho paske l pa gen manje, sa tou nou feblès pou l pa di Bondye mèsi, sa tou nou feblès pou l pa ramne a konsyans li. Ki nou menm k ap doute, k ap peche nan tout sans, pa gen fòm ou ye sou latè, pa gon fòm ou kanpe sou latè, ou santi w alèz nèt, paske w toujou lòm, malgre w chwazi Bondye, men jiskaprezan wou sa k kontanple w, fò w te gen manje, fò w te gen lajan, li pa obligatwa non kretyen. Adorasyon se rekonèt wi Jezi Kris te fèt. Lè Jezi te fèt la, menm plas wi l pa t genyen pou l te fèt non li. Pandan tout moun te, moun ki te rich yo t ap akouche lopital. Li se nou pak zanimo wi. Mari ak Jozèf, se nan mawon yo te ye wi, lapè Bondye avèk nou. Nan mawon yo te ye ak Sovè sa wi. Lòske yo te di limyè a t ap fèt, se Jezi, wi, ki limyè a, ki fèt an levan solèy di maten an, epi l fèt lòske menm maj yo, wi, yo di nou wè l fèt pandan solèy la ap leve, nou wè l fèt nan pati loryan. Lapè Bondye avèk nou, wi. Men, èske legliz la bliye yo t ap chèche l pou yo touye l pou n pa t sove? Yo te di legliz la deja premye temwayaj yo te bay, yo te di wa sa k ap vin fèt se pouvwa l pral pran nan men Ewòd, pou rezon sa k fè yo bezwen tiye l, si l si rive wa, pa bliye l ap vin gran nèg e l ap bay tout moun pa l yo djòb, l ap kase moun nan djòb, ebyen sa vle di pou rezon sa lapolitik. Wa Ewòd te bezwen touye yon Jezi konsa, sa David te enspire pou rele Senyè a, li ap vin pou malere yo, pou l fè malere yo konnen. Pa bliye, li p ap vini pou l fè moun rich, li p ap vini pou l bay moun djòb, li p ap vini pou l chanje rad sou moun, li p ap vin se manje li vin bay, men li vini sèlman pou l sove moun, pou moun pa al nan lanfè. Lapè Bondye avèk nou, wi. Pou rezon sa k fè, lòske l vini pou moun pa al nan lanfè, Menm legliz la twonpe, menm legliz la mal konprann, paske legliz la konprann fò l te rich nan mwa Jezi te fèt la, fò l gen manje, fò l fete, se sa k rele fèt, men li pa fete paske l gen lavi etènèl. Amèn, amèn. Lapè Bondye avèk nou wi. Amèn. Kounye a, poukisa legliz sa ap di Bondye mèsi? Pandansetan gen moun ki vin la k ap priye Bondye, manman li vini la, Seyè, kouman m pral pase 31 desanm? Kouman m pral pase premye janvye? Se sa wi vin priye la, paske li preyokipe, si pa gen rad yo pral pale l mal, si timoun yo pa gen manje yo pral pale l mal, tandiske li ta dwe kriye, Beni swa Letènèl, li t ap di Seyè mèsi paske w te vin nan lemonn, ou vin ban m kouraj, ou vin fè m konnen nan mizè a, m ap soufri sou latè, men m p ap soufri de fwa, m pa bay nan lanfè. Se sa legliz la te dwe di Bondye, li te dwe di legliz la, li te dwe di Bondye mèsi, paske menm si l ap soufri, sa pa vle di se pou toutan. Lapè Bondye avèk nou wi. Lapot Jan, li retounen pou l kalkile depi lè Bondye t ap kreye limanite. Nan Jan chapitre premye, li di se ak pawòl la Bondye kreye tout bagay. Èske legliz la sonje lè w leve w jwenn tout pye bannann yo la? Èske legliz la sonje tout sa w gen bezwen yo te deja nan lemonn anvan w fèt? Bondye fè yo, men yonn p ap mennen w nan syèl. Sèl sa k ap mennen w nan syèl, sèlman bòn konsyans ou, sèlman lè w aksepte l kòm sovè pèsonèl ou. Men li menm, lè l te vin sou latè, Li t oblije nan mawon frè m ak sè m. Li t oblije nan lamizè. Jezi te bezwen bay disip li yo yon manje. Se moun yo li mande, Èske w pa gon ti pen? Èske w pa gon ti pwason pou l ka ba yo manje? Lè Jezi fèt, se majisyen yo, se yo menm wi ki te pot lansan. Se yo ki te pot lami, y ap pot yon bagay. Kòm dabitid, yo pa t menm konn sa li te sinifye tout bon vre. Lapè Bondye avèk nou, wi. Yo mache avè l, yo pa t menm konn si li sinifye adorasyon. Yo pa t menm konnen si li te sinifye sentete, ki se lami ak lansan. E lè yo rive, Jezi Kris pa t pran kado yo, men li fè nèg yo ret adore l pito. Lapè Bondye avèk nou, wi. Nèg yo ki te ipokrit la, yo tou rete ak Jezi. Ewòd chèche maj yo, li pa janm wè yo, paske nèg yo kontra Sovè a ki se Jezi, Senyè a. Lapè Bondye avèk nou wi. Nan Jan chapitre 13 vèsè 13, Jezi Kris ap anseye disip li yo, li di nou rele mèt, pa bliye mèt vle di anseyan. Lapè Bondye avèk nou wi. Mo sa an lang arameyen ki vle di Raboni, li vle di nou rele mèt, nou rele m Senyè. Nou wè sa w te jwenn nan Som 47, 147 la. Vèsè 5 la. Pou rezon sa, nan vèsè 7 la, li di se pou n fè louwanj pou Bondye. Li pale wi ak kisa pou n fè louwanj lan. Se yon pawòl enspirasyon. Se sa k fè jodi a, lè w t ap jwe gita, m pa konn kòman nèg yo k t ap jwe gita yo, kòman yo te santi yo. Ou menm ki te leve pandan gen moun ki te chita, men gen moun tou ki te kanpe paske li te santi li ta danse. Menm Valery ki te bay yon ti kout konpa, ou konprann paske li te santi yon ti son nan mizik la. M pa konnen si mesye yo te sanktifye, men mizik la te sanktifye wi lapè Bondye avèk nou. Mizik la te bon, menm Valery bezwen leve danse, ebyen pou l t ap di Bondye. Li te gon bolong nan bouch li wi kanmenm. Lapè Bondye avèk nou wi. Pou rezon sa, fèt nou an se adore Bondye epi di mèsi si l ba w manje, si l ba w rad. Lapè Bondye avèk nou wi. Ou konn di l mèsi pou sante a ke l ba ou. Gen moun ki mouri, ki mouri nan mwa novanm nan la, gen ki mouri nan desanm lan, men ou ap viv. Pa bliye 24 desanm pase deja, 31 desanm ap vini e lap pase wi. Men rès jou yo, rès ane yo, kiyès wap remèsye ou menm? Lapè Bondye avèk nou wi. Enben bay Bondye louwanj sa jiskaske souf ou fini. Se sa ki Norèl nou an. Se sa ki bòn fèt nou an. Lè nou yonn ka konprann lòt. Vini Jezi sou latè a, se pa t vini pou l te fè kay yo pi bèl. Se pa t vini pou l te chanje rad. Se pa peche non byeneme si w genyen l. Ou p ap met rad la nan jan yo abiye wouj e blan yo. Yo pral vin ak yon lòt fèt ki pral rele wa lewa. Sa yo se fèt dyab yo ye. Fèt la, tande wi, fèt Norèl pa fèt dyab, men se dedye yo dedye l a fèt dyab. Men nou menm nou dwe selebre Noël, nou dwe selebre la naissance de Jésus Christ. Lapè Bondye avèk nou wi. nou dwe selebre la nesans de Jezi. Kit ou pa gen manje, kit ou pa gen rad, ou pa bezwen tris pou sa. Paske lèzòm pral pale w mal, kite mele w. Èske lòm ka kondane w? Se sa k fè, men sa Pòl te di wi, si Bondye pou ou, kiyès ki ka kondane w? Sa vle di, ou pa bezwen enkyete si lane a fini, ou pa genyen, men sèlman ou ta bezwen enkyete si lane a fini epi ou pa gen prezans Bondye, paske l vini pou l leve nou. Menm jan otè a di, Nan tè danje, li soutni mwen, ak men l byen dous, li leve mwen, sot nan nwasè, vin nan limyè, m ap adore, li leve mwen. Anpil pikan te pèse fon. De tout tè, wi, de tout tè, wi, te pèse. Men lè mwen bandone peche, a padon leve mwen nan tè danje, nan tè danje. Li soutni mwen ak men byen dous. Li leve mwen sot nan nwasè. Vin nan limyè. M ap adore. Li leve mwen. Sa vle di, fèt nou an, se mande Bondye padon. Se ak padon l ap leve nou an. Menm si yo ba w lajan, menm si yo ba w lajan mes bien-aimés, menm si w ta gen lajan moman sa, menm si nan mwa desanm sa, ou ta touche yon, si w t anplayè, yo t ap ba w yon chèk ki doub, yo t ap ba w yon kòb ki doub. Men l ap fini. Sa yo pa sove moun, men sinon se padon Jezi fè nou, se sa a konsa li te bezwen sove limanite a, se konsa li te bezwen ban nou lavi a, pou rezon sa k fè nan Jan 3, 16, li di Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a mouri pou yo. Okontrè, tout moun ki kwè nan li yo p ap pèdi lavi yo, men y a gen lavi ki p ap janm fini. Men lè li fini, li di tout sa k pa kwè yo, yo deja konda, yo mèt adore pyebwa yo. Yo mèt adore koulè yo tonton nwèl la men nap adore Jezi ki te vini an. Lapè Bondye avèk nou wi. Sa vle di nou ta vle di moun sa yo ki fè bèl etwal yo mete wouj e blan yo abiyel nèg yo menm fèl yo fèl atifisyèl yo metel nan televizyon yap fè timoun yo abitye avèl depi mwa desanm rive tout timoun bezwen tenis tout timoun bezwen bèl rad tou nèf paske yo fè abitye avèk on mwa san yo pa konn sa yap fè a. Legliz la se pou nou abitye bay Bondye louranj, se pou sa k fè w wè nan tout legliz yo toujou ap met aktivite moman sa pou yo pou w di Bondye mèsi, men malgre sa ou pa wè nan moman desanm pifò legliz menm si moun vin legliz anpil moun chite. Se vre wi sa map di a. Ann pa mete chite ay nan plaj, ann pa mete chite ay nan palkè. Men gon chit nan menm dadorasyon yo. Gen nan yo k tèlman pa konprann, yo pa k de Nwèl met lakay yo. Y ap anonse yon bòn nouvèl, se vre, men èske yo konprann sa y ap fè a? Y ap adore madanm Nimwòd ki se manman Nimwòd an menm tan. Lapè Bondye avèk nou wi. Madanm Nimwòd epi manman Nimwòd an menm tan. Donk sa vle di se dye sa yo te oblije prezante an Jide pou fè pèp la pa ka adore Bondye, pou ya ka konnen se yon lòt dye ke y ap adore, se dye sa ki te fè yo wè limyè, se sa a wi yo mete kòm etwal la, se li yo mete ak de Nwèl la wi. Lapè Bondye avèk nou wi. Donk sa vle di nan peyi Lagrès kòman yo adore l jan tande tout pyebwa yo. Tout yo fon pye bwa, yo fouye yon pye bwa, yo mete fanm sa, epi lè yo fini yo pentire l wouj e blan. E se nan koulè sa jodi a la y ap bay nan tout lemonn. Se dye sa, se patwòn sa, se li menm ki dye sa. Depi w wè moun yo wè yo mete tip de etwal sa, epi w wè tout peyi, menm majistra, l ap touye moun, prezidan ap touye moun, epi yo mete yon ak de nwèl y ap adore Bondye. Bon, Repiblik Dominiken pa ta dwe adore moman sa, paske y ap touye Ayisyen. Lapè Bondye avèk nou wi. Y ap tounen, y ap touye Ayisyen. M tande anpil moun legliz konn goumen, anpil moun legliz konn joure, anpil moun legliz konn fè lòt bagay, yo di pa, yo di ane a, jodi a se ane sa m deside pou m sèvi Bondye. Se pa vre? Nèg yo nan prizon, yo met moun nan prizon, yo toujou jij yo toujou di oubyen komisè yo toujou di, yo pap kite yon seri de gen de moun yo pap kite yo pase ane sa nan prizon sa. A vle di, yo menm yo libere moun nan. Lè yo libere la, se sa k vle di li sove? Non, lapè Bondye avèk nou wi. Li bezwen padon sa wi, paske se lòm ki kondane li la. Èske legliz la tande? Se lòm ki kondane li sa, li bezwen leve ladan l. Men an menm tan, sa lòm nan bezwen sove, li bezwen rekonèt Bondye nan lavi l. Pran Bondye met lakay nou kòm premye pwovizyon nan magazen an. Èske legliz la tande? M pral fini avè nou. Premye sa pou nou pran nan ane a, pran Bondye. Menm si w wè w ap kagou, w ap tande, kite konfyans ou kole vè li menm. Menm si w wè w pa kapab, paske li tou prè pou l ka bay bay fòs. Se sa David di nan Sòm nan. Senyè a gen fòs, li san limit, li bay konesans tou wi, li fè moun entèlijan tou wi, lapè Bondye avèk nou wi. Se entèlijans lan k fè moun yo t ap jwe mizik la, entèlijans lan tou k fè moun yo t ap chante, se entèlijans lan k fè w ka chwazi vin legliz la la. Ou entèlijan wi, se pa sou plas la w ale. Pou rezon sa, ebyen, Jezi Kris li se sa. Lòske li gen fòs, se li k te kreye tout bagay la. Si w pa jwenn tout bagay, se paske w dedye pou ay nan syèl. Lapè Bondye avèk nou wi. Paske lapotre Pyè, li menm tou enspire pou l di, si nou wè n ap soufri, nou pa bezwen wont pou sa. Soufrans yon kretyen yo vas. Gen nan yo se malad yo malad yo bezwen geri malgre yap priye ou pa santi yo yo geri sibit pandan setan legliz la tap tann depi malad pou y voup poul geri. Genyen moun se tèlman y santil fèb men y paka kite Bondye y paka kite Senyè a malgre y tou fèb la menm si y pa kapab epi gen de pafwa menm soupi l fè wi. Lapè Bondye avèk nou. Gen de pafwa w santi w wont se sak fè w pa priye. Map di w yon bagay frè m ak sè m. Lapot Pyè di piga nou wont daprè 1 Pyè chapit 4 la vèsè 12 a 16. Ou pa bezwen wont sitou vèsè 16 la paske w ap soufri si se kretyen w ye. Se nòmal pou eprèv rive nou. Se nòmal gen tantasyon. Se nòmal nou ka nan mizè. Se nòmal nou ka gen pwoblèm. Nou ka malad, se nòmal, gen moman tou nou pa ka rete 24 sou 24, non, tande w pap ret sanntifye 24 sou 24, gen moman fòs eprèv la jwenn plas pou l maltrete w, paske si Jezi te vin sou latè, li menm tou li te yon moun e l te soufri tou, pa vre? Li te grangou, li te tante, paske li konn sa ki lèzòm nan. David te gon lòt kote l di,